Mezanmi timoun kè m ap kase. Mwen pa vle yo lage videyo ti chouchoun mwen sou TikTok tou non. Kijan? Mwen pa vle yo lage videyo ti chouchoun mwen sou TikTok tou non. Ebyen, e chen pay pap mankew non, mwen m pridan timoun, fòk nou pridan tou paske ou wè mwen menm, anfen, depi w pa bezwen video w tonbe sou rezo a, se fè pou pa fèl ditou okey. Bon, mwen menm, fò m tou chèche nimewo anbilans wi paske jou yo lage videyo paw la sou rezo a madam, mwen ap achte 3 po chanpou. Sa k gen isi? Epi madam, te kwè m konnen se avèk direktè a nou t ap gen kou jodi a, kote l apa m pa wè l? Wi madam, kote direktè a? Timoun, direktè a pap vin fè lekòl jodi a non, li fè aksidan. Wee! Wee! Houhou! Wee! Bravo! Men timoun nou fòkè, direktè lekòl nou fè aksidan, epi nou menm nou kontan. Ah, e fòkè ou rele sa madam? Ebyen, ban m esplike w. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ti vwazin bò lakay la ki wè m ap benyen nan douch la. Men, gen yon ti tou. Epi m wè ti manzè ki ap foure je l nan ti tou a l ap gade m. Mwen m fè kòmsi m pa wè. Epi m retire boksè m sou mwen, floup! O ti Ben, ou fòkè vre. Ebyen, lè w fin retire boksè a sou ou, ou voye l lòt bò a, kisa ti vwazin nan fè? Pale avè m non pitit. An an, bon m te konn sa m t ap jere madam. Konsa m fin retire boksè a.